Genlè men pi bèl. Hey, m pral byen pase la. Ay. Oh cheri. Pwoblèm, pwoblèm. Cheri, sa k pase? M konnen w al travay. M vle travay la cheri, m pa ka rete cheri. Mwen di patwon an lè a, li oblije voye m ale. Bon. Ou gentan fè kè m kase wi cheri, sa w genyen? Ou retounen. Non, paske m konnen se yon bagay ou genyen, paske m konnen w al travay cheri, e pa abitid ou abitye al travay pou retounen. Bon, pa enkyete w cheri, prete m telefòn nan, m pral eseye rele grann manman m, l ap fè wout granmoun li konnen. M pa santi m alèz menm cheri. Enben ok, dakò cheri. Dakò. Bon, ap anndan an wi, lè w fini w a rantre kouzin. Enben ok, dakò. Apa Lezo retounen, e pa abitid non. Koulè a pou l al travay li retounen epi lè nèg vini se nan telefòn mwen vini. Yon bagay m pa ka konprann. Piga l sispèk m konn pale a Peter non men. M pa kwè l ap sispèk bagay konsa. Ah Kounya la m gentan kontan m konn se Peter ki vini la m panse m pral byen pase wi. Epi li menm li gentan mete l la. M santi m gentan gade li boulvèse lespri m, li gentan fè tèt mwen, m gentan sanm gentan gate wi, m panse e Peter k vini la wi, li poko menm vini menm e telefòn mwen li vin pran nan menm, kòmsi m pa menm konprann menm ah. M santi sanm gate la. Kòman w ye cheri a? Bonswa. Papa m pa janm wè w depi lè a. Ou konnen m la m poze m. Mande pou m rele w nan telefòn m pa jwenn. Telefòn mwen pèdi cheri a fè m pa pale. Ou konnen m manke w depi lè m pa wè w la. Ni m pa tande w. M pa jwenn moun pou m mande pou ou. E bèl w ap vin pi bèl wi. Ou menm tou cheri. Bèl mwen. Sa w regle menm? Mesye a fè travay li papa. Mwen tou piti m ap panse avè w. Vin ap pi bèl toujou. Pase m pa wè w, m rele w nan telefòn m pa jwenn ou. M mande pou ou, yo di m w al travay. Mwen depi lè m konnen w te kwaze sou plas la. Wi depi lè a cheri. A ou konnen nèg la. M remèsye w pou tout pou sa w te pou bagay w te ban mwen an. De rien cheri, de rien. Fèt la te byen pase. Te byen pase. Apre sa, sa w te fè? Pi gwo gason wi. Wi. Genlè pase byen lontan m pa wè w la cheri. Kiyès sa Kiyès sa? Oh. Oh cheri, sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? Anfòm. Mezanmi, ah. Sa k gen la menm? Mwen la. Hein, m wè w tris anpil. Ou mèt chita wi. Se pa de move san m sot fè la non. Mesye al travay. Kisa? Kounya la, wi l al travay, sa k fè m te rele w nan telefòn l al travay. M panse m pral byen pase ansanm avè w la. Se lè sa m wè l retounen, m tande l santi l pa byen nan travay la, l retounen. Jan m prepare pou ou la cheri? E pa de move san, m santi san m gentan gate pou jounen an la wi. Jan m prepare byen rèd la. Enben jan m panse m pral byen pase la, dat m pa rankontre ansanm avè w. M ap mouri pou jounen an. Enben cheri m pa gen lechwa, m pa gen, m pa ka fè anyen pou ou. Paske m te gentan prepare anpil. Li anndan chanm nan cheri. Bon la epi tou kite m ap pale fò konsa. Pa pale twò fò la anndan. Li retounen li pa santi l twò byen. Tèt chaje. Enben pito m t al chita bò isi pito. Enben ok. M panse l ap pi bon. Enben ok. Di m la. Bon m di w la cheri. Pito m te prepare tèlman bagay la. M fè nan moman ankò non men mwen menm JPP nèg zòn nan pou map fè 3 jou map chache yon nèg m pa ka jwenn li kèt menn oh Bondye se ou se ou kitem pou kòm oh Bondye di yon mo non seyè mwen JPP map fè 3 jou chache yon nèg m pa ka jwenn li kèt kèt moun sa. Espedisyon li ye menn. Sa son bon espedisyon li ye wi. Do fanm sa se do madanm mwen li. Cheri fok ou fèm pou achte telefòn nan wi. Mwen wè sam ka fè pou ou semèn nan la poum ka fè kòb pou achte telefòn nan pase m pa ka rete m pa tande w. Donachou Oh bèl romans. M pral metel sou menl. Pa gen espedisyon ka limen nan dom pou madanm mwen ap banm pwoblèm. Ou pat ka prepare pase. Bon m bwè towo a magi bagay towo. Kisa? Anpil bagay. Sak genyen konsa depi anndan m fè nan gou. Oh pase ou Peter. Oh sak gen la rezo men. Ah poze. Ah ou konnen men. Poze poze cheri. Sa m di pou m pase nan kay la m te fon pase men. Ah monchè m wè imilye kay la men sak pase. M pa imilye non apa m wè w fè madanm ou bèl men. Se sa li ye frè m. Mwen m renmen sa wi. E yon zanmi ap toujou ret yon zanmi ou konprann. Ah monchè ou fin pale. Genlè mwen koute l. Ou fin pale. Bon men sak pase? Dat m nan kay pou mwen m pa janm pase menm. Ah monchè ou konnen m pa gen tan menm. M pa gen tan epi tou m di jodi a la m ap pase wè nou. Ou konprann. Men madanm nan ka di sa men tout tan Wi tout tan wi tout tan lap pale m de zò ap di m apa Peter pa vini paske se sèl ou menm li banm kòm zanmi m toujou di l gen. gen lè w ap travay, ou pa gen tan paske ou pa vini vre. Menm nan telefòn ou pa pale ansanm avè m. Non, nou pa gen tan pou nou pale bagay sa. Men cheri, sa k gen la pou m ta rès? Ah non, ou pa bezwen bay tèt pwoblèm non, m prale paske. Non, m t ap gentan al prepare yon bagay pou ou. Non, nou pa bezwen touye tèt nou, m prale. Bon, m pa gen tan pou m rete la nan tande tout bon aktivite yo, travay yo, m pa gen tan mwen. Non, monchè, ou pa ka ale kounya. Non, m prale. Non, m p ap ka rete non, m prale, m ap oblije ale. Sèlman m te pase wè nou epi tou m prale. Men, m gon bagay avè w, men madanm mwen gon bagay avè w. Non, m pa gen anyen avè m, si m te gon bagay avè m, m pa t ap pase la, ou konprann? M pa t ap menm pran tan pou m pase la, e paske m te vle pase wè nou epi tou, m panse m prale rapid rapid, m pa oblije rete. Ou konprann? E jan m di nou an, m oblije ale. Ou pa ret tann mwen gentan prepare yon ti manje? Non, m pa oblije, m pa oblije rete non. M ale. Nèg sa m sonje, m t al sou plas mwen avèk madanm mwen. Nèg sa t ap pase, li t ap bay manzè yon kontwòl, menm manzè t ap bay kontwòl tou, m di kèt! Li menm kanpe madanm mwen, m di kèt cheri, mwen sa w konnen li menm plede. M pral mete l sou men. Sa gen Peter, Peter balo. Ah, poukisa ankò? Eh, ou gen kòb machin la li ye? Eh, ou gen kòb, ou gen kòb pou peye machin. Ya, pa gen pwoblèm non. Ya. Dakò, n ap pale. Ou pa di m non, kilè n ap pran ankò menm? Ah, on lòt kesyon ankò? Kilè n ap prè? Èske w te konn si m ap pase la jodi a? Ou pa t konnen. M ap pase ankò menm. Dakò? Ah, men ok. Pa gen pwoblèm, n ap wè menm. Ya. Ale menm. Ya. Ya. Ok. Yo men, sa k gen men? Ah, ou konnen nèg poze ti jèn. Ah, m pa anmò men. Ah, ou konnen nèg poze. Ou lage baz la konsa men. Kounya la, konnen afè baz la vre men. M pral pa fokis sou bagay konsa men. Ah, monchè, ou pa ka kite m nan baz la konsa men. Non, ou konnen m gen madanm mwen men ki ansent bagay sa men. Kisa men? Fò m pran swen l men. Fò m pran swen l. Ah, ou gentan ansent fanm nan men? Lontan m te vakabon, kounya m pa yon vakabon, kounya yon lòt kalkil li ye. Bay yon lòt kalkil li ye. Ras pa pèdi non. Ah, monchè. Men, depi nou kola yon fanm nou gwòs li. Oh, ah, mwen, bon, mwen gen fanm nan men, e kounya la m pral, m gen bagay, lontan m te ka fè yon vakabon men, m te ret nan baz fè tout tan m, men kounya la m pa ka rete menm non papa. Madanm mwen kounya pitit la ap fè l, l ap krache, l ap bay tout kote, kounya la yon kote m mete l la, wè m vin la nan baz la, la m panse nou te la, m fò pase kanmenm. Bagay yo konsa yo ye men nou pa ka lage fanm nan konsa non men depi l ansent men fò w oblije w pran swen l men. Ah monchè, se konsa bagay yo ye menm. Lontan m te ka fè tout tan m la vre ansanm avè nou. Kounya nou pral pa wè m menm. Apèn nou ka wè m yon fwa de fwa men rete fè pil tan m nan baz la kounya la l pa konn kontan menm. Ayè fò m Madanm mwen nan kay la fòm pran swenl fòm jere bebe a tou nan vant li an menm sil bezwen bagay tou fòm ka bal li wi. Manyen tou non menn e madanm baw kòman wap bouje avèl. Ah men nan mwen mal ka fanm nan menn ou konn gen kèk tan m pa al lakay li menn lèm rive m mande manzè menn se pa fann la m sou blag wè sam diw epi ou konnen map depanse tou pou manzè menn m oblije mandel m oblije pozel kesyon konsa epi manzè te gon ti bonbon menn manzè bonm yon ti bonbon menn epi fwa sa. Ou pa renmen l, ou panse blag la fè. Jere yon ti bonbon apre sa. Apre sa ou konnen menn, m mande manzè si l pap manje. Epi m te k achte bonbon an m ba li menn. Epi l manje. M kòmanse, m pran youn tou epi m ba l rès la. Epi te kwè manzè pran rès bonbon an. Li pran? Li pran li manje nèt wi. Ou anben fò l manje madanm ou men nou ka jere men nou ka manje ansanm. Bon e li ki te met bonbon an nan bouch ou, bagay sa. Monchè apre sa menn m vin ap, m gentan vekse epi m vin ap reflechi, m vire tèt mwen konsa menn. Pandan m vire tèt mwen konsa menn. Epi gon bagay k ap pase nan tèt mwen. Ou kwè manzè annik pa vin met men dèyè kou m menm. Hein, li met men dèyè kou w? A yon kouto menm. Kouto tou menm. Kòman kouto a? Lè manzè met men dèyè kou m nan menm epi mwen m panse blag l ap fè. Epi li di wi l ap restitiye m jodi a menm. E lè m vire tèt mwen konsa lè m gade m wè kouto a nan men m. Oh, anben lanmou kouto nou fè. Tankou lè nou pral fè lanmou, nou pran kouto, sa k pran ponya bagay sa yo. Di m non, kòman l pran kouto a? Ah monchè, ou pa zanmi m tou, nan kouto w ap pale afè lanmou kouto menm. Si w pa fè l anyen, m ba yo rezon pou l pran kouto pou l ap pike w, men sa k pase menm? Monchè, men sa k pase. Alafen lè m pa p kenbe men manzè, m pran kouto a m voye l sou kabann nan, epi manzè ap pale bann bagay menn, epi yon sèl bagay m te gen m te fè nan kay la menn. Se sèlman sa k te enpòtan mwen, chaje telefòn mwen k te enpòtan mwen. Mwen nik pran chaje telefòn mwen, m di manzè. Se yon pwoblèm. E nan tan la, m pa ka jwenn yon nèg pase kote m nan baz la non. Epi tou, pou yo l t ap bon si yo pase. Yo konnen depi m gen mwayen, m t ap tou sèvi avè yo. Antouka, M la m ap swiv. Ey, sa e pa Rutshelle k ap vin la? Gèt, mwen te renmen misye wi, manzè la, mwen gentan fin vye sou mwen. Antouka, m ap reziye m, kèlkeswa jan l ye, sa l di m m ap tande. Sa va, Peter? Ou pa vre, genlè m pa wè. M ap kale li. Oh, Peter. Sa k ap fèt? M pa wè w sa, Peter. Mwen menm. Peter, konsa nou te pale, Peter? M pa t janm panse sa pou ou non, Peter. Chak jou m ap pede chache w nan tout peyi a. Ou gen dlo sou telefòn, m pa janm ka jwenn ou, Peter. Ah, bon, ban m di w yon bagay. Ou annik rele m, tande, ou annik rele m pou ban m yon nouvèl kisa l ye, ou fè yon senp bagay sa. Ou avèk mari w lakay ou. Bon, se mwen menm m retire kò m, m pa wè rezon pou m ta rete m pa fè kèk bagay konsa. Ou tande gwòs, se nòmal ou retire kò w? Non, e pa paske m tande gwòs non, men w ap viv avèk Ou menm nou toujou pè gwòs. Kòman m pral pran w la pou m pral di konsa epi timoun nan. Bon e pou ou timoun nan Peter w ap degaje w kon mèt Janjak pou okipe timoun nan. Oh, sa k gen la konpè? Mwen m pa janm wè w menm. Nèg poze kounya ap jere bebe. Ah, e sa k E sa l ye papa, e bebe k ap jere menm. Mwen m pa konn sa k gen men sa k gen. Poze menm, madanm ap fè m fè, ay, ou konprann. Ou konnen depi gen ansent, fò gen tout bagay sa yo menm. E mwen k ap fè tout vire tounen bagay sa yo. Kiyès misye ye menm? Konprann misye. Men misye mon konpè. Men misye parèt lan li rele w menm. Misye konpè m li ye. Oh tèt chaje misye k ap parenn pitit la menm. Ya, misye k parenn pitit la. Pa ki mwayen ou wè pitit sa ye? Mwen okipe l paske pitit la pa pou Jackson. Li pa pou li. Li pa pou li. Chòv la w ap okipe l wi. Ebyen wi se nòmal pou l moute dayè ou fin mete timoun nan nan vant mwen ou vire do w ale. M pa konn kisa m ap fè non e m pa ka travay. Genlè e m granmoun mache m ap mache mande pou m wè kòman m ap fè. Rutshelle, Rutshelle, mwen menm m pa vle ou ban mwen jan de bagay sa yo. Si w ap viv lakay ou ak mari w, pa gen rezon pou w pral di m ke w ansent, ke pitit pou mwen. Nan ki sans li pou mwen? Ebyen, lemoman m te sèvi ansanm avèk Jackson, sa pa te janm, bagay sa pa t janm rive non. Yo men, sa k pase menm? Ou te di m yon bon piti menm, sa k tonbe menm? Ah, ou konnen, jodi a la, frè m. Kòman sa ye? W ap byen viv la? Ou konnen, n ap byen viv, frè m. Ou konnen, kote gen lanmou, kote gen afeksyon, tout bagay byen viv nèt, frè m. Yo, m renmen sa menm. M renmen sa anpil wi, papa. Mwen pa fè sa, kontinye ap viv ak madanm ou ye. Oh, madanm mwen la menn, ou konnen, vant la k ap moute. Vant la ap moute menn. E tèt mwen p ap ban m manti. E pou timoun nan. Rutshelle, m pa gen anpil pale m ap fè avè w, m pa vle nan mennen mal avè w nan lari a, men sòf ou mèt ale, m lakay ou, m ap pase lakay ou. M gentan konnen Jackson ka fè anpil bagay, si pa egzanp ta menm nan lakay ou a, m gen tout mwayen m pral fè, m ap itilize pou m sòti lakay ou. Dakò? Pa gen pwoblèm ansanm avè w, Peter. Ou di w ap pase lakay la. E konsa w te di deja. Pou nou planifye sou afè timoun nan, bagay sa yo. M ap tann ou. Paske nan lari a, n pa oblije ap pale. M panse m ap pase lakay ou. M ap tann ou lakay la. Men, si w pa vini, m pral chache w wi. M pral chache w jan w vle a w ap vini. Enben oke, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale. Yon sèl bagay m ap fè. Sa w fè? Sa k pi fasil la m ap fè. W ap menase m kounya? Oh, se nòmal mwen pa vle pran responsablite. Enben ale non, Rutshelle. Enben m ale wi. N ap pale, poze Kòm di. N ap pale. Ok. Lanmou kanibal. Lanmou kanibal, m te di misye sa. Lanmou kanibal. Ah bon. M pa gen madanm mwen pou l ap rale kouto sou mwen, men gon bagay ki pa mache. Bagay yo e konsa yo ye menn. Gen de fanm nan, fanm ou renmen an, li toujou pran pòz li pa sou ou. Sa w pa renmen an toujou ap rantre sou ou. Mwen menm bò lakay mwen pa gen bagay sa non. M sonje m te gen yon ti pwoblèm a madanm mwen, apre sa, sa te vin rezoud menm. Men ou pa ka jwenn sa bò lakay mwen menm. A gen nèg byen viv non. Wi, anben kote m li te vini, e l tou kase tèt tounen. Tèt chaje. Anben l ap chache m lontan vre. Paske mwen menm, m pa ka konprann. Pou l annik di m konsa, li ansent bagay sa yo, epi tou timoun pou mwen. Èske se pou mwen li ye vre? Antouka, m pral lakay li. M gentan konn Jackson move. M gon rad bay doktè lakay la. M ap tou mete l nan valiz mwen. Si misye ta jwenn mwen pou m pran pòz e madanm li m t al pran swen pou li. Li te gen pwoblèm. Bon, m fè mizik mwen. M pa ka ret la m ap tande bagay. Kounya, lè pitit la fin fèt la, m pral pran prekosyon pou yon lòt pa tonbe ankò. E pa sa non menn. Ou wè fanm, chak fanm, ou wè fanm ou vle bay love la, e li k toujou pa renmen pran love la nan men w. Fanm w ap meprize a toujou ap bat pou l antre sou ou menn. Ah men sa l ye menn, fò w chita pale a fanm nan, konnen ba yo dyalòg yo ye menn. Chita pale a fanm nan pou wè konn sa k ap fèt. Bon, pou m byen di w menm, m gen yon ti fanm la, bon, ou poko konnen l non. M poko konnen l. Ah, ti bagay, ou konn pwason san zo? Ya, pwason san zo, bagay serye. Pwason san zo, ti bagay serye, nòmal, frè m. Men sa m konnen w p ap fè move chwa, e bon kote m pran menn, e konpè m. E konpè m, e kote m pran menn. Alò, pwason san zo. Madanm li, kòman manzè rele menm la? Manzè rele Milore, man. Milore? Yeah. Milore. Bon ide, pa bon ide, kwa. Kòm gen dwa gen plizyè Milore, men m pa konnen. Bon, se pa non Milore. Kòm m pa konn siyati Milore, sa moun rekonèt la, men m pa konn si pa misye a. Non, pa men yon sèl siyati. Milouri Lezo. Wi, Milouri Lezo. Konsa l siyen, Milouri Lezo. Bon bagay, men. Felisite w, men. Ok, frè pam. Bon, ti mesye, m te kontan wè w, Jackson. Oh, a, monchè. Mwen menm tou, papa, men. Fò m ap envite w lakay mwen tou, men. Salye madanm ou. Non, m pa ka nan di madanm ankò. Salye makomè mwen. Makomè, ya. Ya, n ap pale. Ya. Ya, men konsa l ye. Ok. Ya, frè. Yo, men, m pral lage, yo konnen m kite madanm mwen lakay la la, men. Fò m al fè pwòpte bagay sa yo, men timoun nan madanm mwen detanzantan vire tounen, yo konnen mwen k pou fè yo. M pa ka ret nan baz, men. Yon vizit m te pase ba nou nan baz la, men. Men lago, men. M ale, men. M la, men. Kèt mesye. Misye di li gon ledi la men. Men fanm sa l genyen men. Men misye ap pale la pou di se yon bon fanm men. M ap tcheke fanm sa tou paske m konn fanm nan. Misye konnen m pa konnen l e m konn fanm nan. Kòm tout nèg yo te nan baz la ansanm avè m y ale m ap oblije lage m tou. Lage m la pou kò m. Pa gen lechwa non. Pou achte telefòn nan pou nou ka pale. Paske depi pa gen E vre, e li li ye cheri. Rete jwe a.